moun kapab di mwen ki bò nou ye la? Sa twò fasil pou moun nou yo. Èske nou wè ki bò nou ye? Depi sou bèl mòn sa yo, depi sou bèl solèy sa a, depi sou kote nou ye la. M ap di nou. Moun ap gentan wè. Sa se yon bèl il ki gen yon pakèt bèl pye bwa, pye mango, pye lam, pye kokoye, anpil bèl bagay. Ah, anpil poul. Yo sipoze wè ki kote nou ye. E sa k bèl la, kote a gen tè wouj. Kote sa, m panse sa fè plis ke 3 zan depi m pa vin vizite l. 3 zan. Alò, ki bò nou ye? Nou Ayiti! Alò, n ap tou di tout Ayisyen ki te bay nan dènye pwojè nou te fè, mèsi, mèsi, mèsi anpil, paske san nou menm, sa pa t ap posib pou nou la jodi a, pou nou fè yon pakèt bèl aktivite ke nou pral montre nou pita. Yes, pandan n ap di mèsi, m ap sonje lè mwen avèk madanm mwen t ap fè yon live, te gen yon kesyon ki te poze. E moun nan te di, kòman y ap fè jwenn prèv ke nou pral fè tout sa n ap di yo? Wi. Ou sonje kesyon sa a? Wi, li enpòtan, li nòmal pou moun poze sa. Yes, yes. Ebyen, m panse sa se yon bèl prèv pou nou tou moutre w ke tout sa nou t ap di yo, nou pral fè yo. Wi. Pi gwo prèv la se mwen menm avèk madanm mwen, nou Ayiti. Nou mete pye nou atè. Nou desann pou nou fè yo. Sa vle di, nou pa koute fanmi ki t ap di pa vini Ayiti, nou pa koute zanmi ki t ap di nou pa vini Ayiti. Se vre, tout sa yo se bon bagay. Yo sipoze sansib pou nou. Men nou te vle vin asire kòb nou pral depanse nan ministè nou, yo byen depanse. Paske sa se yon bagay serye nou pran. Yes. Ou konprann? Yes. E sèl fason pou nou te ka asire ke kòb sa yo pral byen depanse, se mwen menm avè l nou vini. Nou vin wè, nou vin kòmanse pwogram yo. Alò m panse sa se pi bon prèv antanke nimewo 1 pou nou pwouve w nou pral fè tout sa nou te di yo. Wi. Alò, m panse nan yon jou, de jou ankò, nou pral montre nou tout sa nou ap fè pandan nou isi. Nan pwochen videyo nou pral montre w tout bagay. Tou prepare w pou pwochen videyo a. Alò m panse n ap tou mete link lan. N ap tou mete link pwochen videyo a sou tèt videyo sa. Lè w fin gade videyo sa, tou ale sou link lan pou tou wè pwochen videyo a. Wi. Ebyen, nou prale.